bagay. Tou piti, tou piti. Master Sun. Yeah. Izolan. Queen B. OG. Zafè fanmi, nigga. Te toujou di w byen pou ou. Aswè a m pral ba ou yon ti bagay byen pou ou. Èske w tande m toutou? M te toujou di w genyen pou mwen. Aswè a m vle w ban mwen yon ti bagay ou gen pou mwen. Aswè a. Bonjou, bonswa Ayiti, kòman nou ye, kòman nou ye, sa depan de lè n ap gad videyo sa. Jan ke nou konnen l deja, se Boys TV ki antre lakay nou pou tout dènye enfòmasyon yo. Jan nou ka gade l nan deskripsyon an, jodi an nou vin pale w de Izolan. Avan menm ke nou kontinye, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Alò, Boys TV la pou l pote enfòmasyon pou ou, no difamasyon. Hey guys, sa k ap fèt? Se Don Pepe le comédien. Se ak anpil plezi pou m pote ti videyo sa pou nou sou chanèl sa ki se Boys TV. Alò, Boys TV ap la pou ba w tout enfòmasyon, tout zen, tout sa k ap pase nan Haitian May la. Kit li te fè pati de rap, konpa oubyen sinema. Tout moun renmen zen, tout moun bezwen enfòmasyon. Alò, pa neglije abòne avèk chanèl sa ki se Boys TV. Paske se la w ap konn tout bagay yo nèt. Tout moun anvi konn mennaj mwen, tout moun anvi konn mennaj Tino. Tino, mennaj Tino a se pa neglije abòne a chanèl la pou w ka konnen. Ay, skilili! De retour après la pause, mes chers amis, e jodi an, pou n kontinye, nou vin pale w de Izolan, jan nou te di w lan. Kòm nou ka gentan wè l deja, Izolan jodi an k ap avanse, men pa bliye, li gon kote l te kòmanse. Avan nou ale pi lwen, nou pral fè yon ti brèf biyografi de Izolan. Mesye sa a, tout moun konnen, li rele Izolan. Men, non fanmi an, se Jean Léonard Tout-Puissant. Jean Léonard Tout-Puissant ke nou tout konnen ki fèt Akayè, nan peyi Dayiti, nan ane 1982, nan yon mwa ki se desanm, jou a ki se 24. Li se yon rapè, yon lirisis trè koni ki fè pati Barikad Crew. Gwoup sa ki fòme nan Babetchoz, otreman dir BBC. Atis la gen yon bèl karyè solo. Jiska prezan nou ka remake sa nan HMI la, kote atis la li menm li deja gen 3 albòm. An 2010, li te sòti Fèmen bouch yo ki te fè anpil siksè, anpil pale anpil, kote ke tout moun te kòmanse dekouvri le vrè Izolan. An 2013, mezanmi, nou tout te konnen, mesye a te sòti Katafal nan memwa tout jèn rapè ki te deja desede nan Barikad Crew. Nou konnen Katafal se te yon papa pou mesye a, se te yon frè, se te yon zanmi. Donk, li te sòti albòm sa a jis pou l te ka fè memwa misye yon dènye omaj, pou l te rann li yon dènye omaj. E an 2015, li te vin sòti tout dènye albòm li ki te rele Kite Izo Ba w Love. E se la tou, nou te kòmanse remake Izolan sou yon lòt ang, kote ke l te kòmanse pwouve ke li pa nèg lari sèlman, e ke l kòmanse grandi, li kòmanse pwouve li gon pakèt lòt bagay li ka fè. Se yon figi rekirant de la publicité sur le petit écran et à la radio. Mesye a gen pitit, nou tout konn sa, misye gon pitit fi, kote ke li adore anpil, e li toujou ap bay love. Nou konnen Buzz TV, depi l rantre lakay nou, l ap ba nou tout detay nan bon ti mamit, san difamasyon. Ebyen, mesye a se yon homme d'affaires. Anpil moun ka pa konn sa, li gen pwòp antrepriz li, kote ke anpil moun konn sa, mesye a gon dlo ki pote pwòp non l, ki se Dlo Izo. Li bay tan li avèk studio e fanmi li. Prestasyon tou, Ayiti kou aletranje. Atis la fè anpil kolaborasyon avèk anpil lòt atis nan HMI la. Pou tout ti jèn, tout moun k ap swiv atis yo. E mwen menm m ka konseye nou, e m p ap ba nou manti, mwen menm tou misye se yon idòl pou mwen, poukisa? Paske misye se youn nan limyè ki eseye briye e briye, briye anpil, anpil nan figi jèn yo. Yon jèn k ap panse byen, yon jèn ki vle avanse, m konseye nou swiv tras Izolan. Paske, nou ka remake, dans le passé, nou ka sonje nan ki nivo Izolan te ye. Yon nèg ki te konn ap pede goumen nan lari. Yon nèg, malgre tout difikilte l te kontre nan lavi l. Yon nèg ki te konn ap, jan m sot di w lan, goumen nan lari. Ou ka eseye konprann. Si nèg la te konn nan goumen nan lari, se paske l te nan lari an. Yon nèg tou ki rive sot nan lari an e ki pa chwazi bliye lari an. Yo! Ou ka eseye konprann sa. Toutfwa, Izolan kwaze avèk on nèg lari parèy li nan moman an la, m garanti w, l ap jere l. L ap jere l. E sesi, ou menm k ap soufri jodi an, ou menm ki kòmsi gon vizyon, konsèy mwen pou nou se ke se kenbe l. Kontinye fight, pa koute sa moun ap di. Pa ret kwè ke jodi an ka pa bon epi demen l ap toujou pi mal. Non. Retire vye ide sa yo nan tèt nou. Yon moun ki pè soufri, se yon moun ki pa konn kote l vle rive. Yon moun ki aksepte soufri, se yon moun ki konn kote l ye e ki kote l vle rive. Donk, Buzz TV avèk nou, n ap toujou la pou pote konsèy pou ou, pote enfòmasyon pou ou, fòme w nan tout sikonstans. Mezanmi, nou pral antre nan manman koze a, nan manman penmba a, pou n anonse w ke Izolan gen yon nouvo bagay ke l ap vini la. Yeah oh yeah nou konn sa li ye deja Izolan clean like chemiz sa se boss pam ki fèl pou mwen an Ayiti so nou pral vin sòti a mak nou mak chemiz pa nou e nap fè chemiz wa bèl pou tout moun so apre coronavirus lan tout moun nou mèt tann so oh yeah oh yeah mak ap vini nou konn sa li ye bèl chemiz man bon bagay boss la.